Bonswa, bonjou ak tout moun k ap gade videyo sa. Ou menm k ap gade li lajounen, bonjou, ou menm tou ki pral gade li nan nwit. Mwen salye nou tout nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye timoun? Sa fè yon bon ti tan ke mwen pa fè videyo poste sou YouTube oubyen Facebook. E jan mwen te konn toujou di, si mwen pa santi tankou yon pouse pou m fè sa, si m pa santi Bondye enspire nan mwen vre pou m pale de yon bagay, m p ap pale li. But jodi an, lide ki vin nan tèt mwen, and, you know, I was feeling God, like, was trying to tell me something. Like, m te resanti Bondye t ap enspire mo sa yo nan mwen menm, kote ke li t ap fè m santi, Loudmi, ou wè sa deja, ou konnen ke nou nan dènye tan. E jan ke ou wè Labib pale de anvan Jezi retounen, nou pral tande bri de gè, nou pral tande de nasyon ap leve kont nasyon, e jan nou tout ka wè, nou kapab wè se sa k ap pase kounye a kote ke Ikrèn avèk Larisi nan goumen, yo nan gè. Men kòm alòdinè nou toujou wè, lè gon evènman konsa ki pase, tout legliz, tout kretyen, se plis yo preche de repantans, yo preche de, you know, pou moun ki poko konn Jezi, pou moun ki poko fè lapè avèk Bondye, vini, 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 vin pran Jezi, paske si w mouri san Jezi vrèman vre nan yon kote ke w pa t konnen li, ou mouri dans le mal, nou konnen sa byen, jan Labib di sa klè, p ap gen sove pou ou menm. E lè n ap gade vrèman vre, nou wè ke tout sa Labib di yo ap reyalize. Tout sa Labib te pwofetize yo, se sa k ap fèt. M pa vin pale w de retou de Jezi. M p ap vin pale w de pran Jezi pou ou menm. Mesaj mwen vle pase a klè. Kisa mwen vle di nan videyo a? Mwen vin pale de lanmou. Nou konn tande deja kote ke ekspresyon sa ki di lavi a kout. E lavi a kout vre. Lavi a kout anpil wi zanmi m. Ou wè nan dènye tan sa w ap viv lan, gade sa k ap pase nan 2 peyi sa yo k ap fè lagè. M ap wè de jèn gason k ap tonbe, de jèn fi. M ap gade yon videyo avanyè, yon dam k ap kriye kote ke bonm nan te pran, I mean, te eklate nan vizaj li, san t ap koule nan figi fi an. Epi m ap panse, m di, oh my God, that's so sad. So, jan mwen di an, m pa vin pale w de retou de Jezi, m pa pale w de, wi, Jezi ap retounen. M pa vin pale w de repantans, non. But mesaj mwen vle pase nan videyo sa, l'amour. Lè n ap li nan Labib nan 1 Korentyen 13, mwen kwè, kote ke l ap pale de lanmou, kote ke l ap bay egzanp kisa lanmou ye. Lanmou se pasyans. Lanmou se pataj. Lanmou se konprann youn lòt. Lanmou se pou m pa nan fè ipokrizi avèk zanmi bò kote m nan, avèk sè bò kote m nan, avèk fanmi ki bò kote m nan. But kisa nou wè de nos jours, kisa nou wè sa k ap pase kounya? Pa gen lanmou vre non. Menm anndan legliz, si n ap gade byen, kote k ta sipoze gen lanmou, nou wè lanmou refwadi wi. Kote k ta sipoze gen lanmou lakay nou. And speaking of which, m ap pale de tèt mwen tou. Nou wè lanmou, pa gen lanmou, pa gen sa vre. Tout moun sou blòf. Tout moun sou blòf. Men nan dènye tan sa, ann nou aprann renmen youn lòt vre. Ann nou aprann renmen youn lòt vre, san ipokrizi. Nan dènye tan sa, nan tan de gè sa, e nou konnen jan Labib di l, bagay yo p ap vin pi bon. Non, bagay yo p ap vin pi bon. De jou an jou, de mwa an mwa, ane pase, ane k ap vini, bagay yo ap vin pi mal. An nou serye a tèt nou, mezanmi. An nou renmen tout bon. Madanm, renmen mari w tout bon. E menm jan m ap pale de lanmou lan, m ap tou ouvè parantèz sa. Tèlman tout moun sou blòf, nou pa wè konbyen divòs ki gen deyò a? Mari pa gen pasyans a madanm ankò, madanm pa gen pasyans avèk mari ankò, pitit pa gen pasyans a manman, manman pa gen pasyans a pitit, kouzen, kouzin, zanmi, tout moun. Tan kout. Tan vrèman kout. E jan nou konnen deja, e pa, m konnen se pa mwen k ap vin di nou sa, m jis ap vin raple nou. M jis vin ajoute. Jan nou konnen deja, ou pa konn ki lè w prale, ou pa konn ki lè w ap mouri. Jan anglè a di, life is short. Enjoy it. Renmen tout bon. Renmen san ipokrizi. M konnen l pa fasil. Listen. Pale pou tèt mwen, pale de eksperyans. M konnen l pa fasil. Lè w wè w ap fè efò bay tout ou menm. Kèlkeswa w konprann, m kapab pran egzanp, si w te nan yon relasyon santimantal, oubyen tou li ka zanmi, li ka fanmi, kote ke w ap eseye renmen tout bon, ou bay tout ou menm epi w wè moun nan kanpe an ipokrizi avè w. I know it's not easy. But let me tell you something. Ou konn yon bagay mwen aprann? Ou wè lè w reyèl, ou wè lè ke ou renmen ak tout ou menm, Se ou menm ki jwenn benediksyon an. Kè w pwòp. Kè w pwòp e Bondye kontan. Satan pa kontan men Bondye kontan. E lè Bondye wè vrèman vre ou renmen ak tout kè w, ou met tout afò nan yon bagay ke w ap fè, epi moun sa li menm ki te anvè ou menm, kit li te mari w madanm, kit li te yon zanmi, Kit li te yon sè, yon frè anndan legliz, kit li te yon kouzin, yon matant, whatever sa l te ye an, epi anndan kè l l ap manje w, ou konn sa Bondye konn fè pou ou? Li konn retire moun sa sou chemen w. Li konn beni w, li fè se ou menm gade ki an tèt. Ou pa konn wè anpil fwa gen de bagay ou pa travay pou yo menm? Tankou m ka pran tèt mwen pou egzanp. Gen de bagay m pa travay pou yo menm. But, se jis benediksyon sa yo vini literalman. E m sonje yon lè m fè yon eksperyans kote ke m wè tèlman bagay m t ap priye pou li an, li vin jwenn mwen, se pa kòb mwen ki depanse l. Men Bondye itilize yon moun. Bondye itilize pwòp manman m menm ki pou ban mwen l. E m sonje nan epòk sa a, Bondye ap fè, ap raple m, l ap fè m sonje. Li di, Loudmi, ou sonje tèl lè w t ap priye pou tèl bagay? Ou sonje tèl lè ou te gen kòb nan men w, m te pale avè w, m te di w, pataje avèk entèl, bay entèl sesi, ou t al bay li, ebyen, sezon sa se sezon pa w, m ap beni w, m ap retounen tout sa ke w te konn bay an retou yo, m ap retounen yo lakay ou menm. Mezanmi tan kout, an nou renmen tout bon vre. Jan mwen di, jan mwen te di nan kòmansman videyo a, m pa vin pale w de retou de Jezi, ou konn sa, ou konn sa deja Jezi ap retounen. Se pou fab l ap retounen. M pa vin pale w de repantans, m vin pale w de lanmou. E depi w gen, depi ou gen lanmou vre, depi w pral fè efò w pou w renmen tout bon, I'm telling you, l ap natirèlman, otomatikman, li pral mete w sou chemen repantans. Li pral mete w sou chemen pou kwè ke, you know what, gen Bondye tout bon Jezi ap retounen. Tan kout, mezanmi. Nou pa konnen. Nou pa konnen si Etazini pap next demen nan tan de gè sa. E la Bib di l klè, li ka vini sou yon lòt fòm men l ap pase kanmenm nan Ozetazini, l ap pase an Ayiti, l ap pase an Brezil, l ap pase Venezuela, l ap frape lemond. But renmen tout bon. Renmen tout bon. San ipokrizi. San se pa gen lanmou, pa gen lanmou nan mitan nou ankò. Nou tout sou blòf. And m konn fè eksperyans lan kote ke menm nan, you know, menm nan, you know, nan fanmi, menm nan legliz, whatever. Like ou wè w kanpe avèk yon moun, epi w wè se moun sa demen ki tounen kont ou menm. But anndan kè w pa t gen anyen kont li menm non. But se moun sa ki leve kont ou. It hurt. Sa fè mal. Sa fè mal. E natirèlman, otomatikman, w ap wè tèt ou chanje a moun sa. Vle l ou pa, sa li ba w lan, ou pral wè se sa w vle remèt an retou. But it's human. Se youn nan bagay m vin aprann, it's human. E se youn nan bagay m rayi anpil. Depi se kote ki gen ipokrizi, oh my God. I just... Depi se yon kote ki gen ipokrizi, mwen santi l, I smell it. I smell it. Mwen santi sa, tiye m rache m pa ka rete la. E ou vin mete m nan pozisyon tou pou m fè ipokrit avè w. E lè m fè l, kè m pa pèmèt mwen, konsyans mwen repwoche m. Why? Si tankou yon moun di li fè m, Loudmi m fè w kredi wi, ban m di w, ban m di w yon ti sekrè. Pa di moun sa non, pa di moun sa. Se ou menm mwen vle di li. Why si l di m sa m al pataje l avèk on lòt? Gen moun ki konn pran pretèks, oh, sitou pou koup yo. Ah, depi w di m yon bagay, mari m ap konnen wi. But no sister, se ou menm li te di sa. Li pa t di mari an sa. Malgre mari a kouche dèyè do se vre, mari a pa bezwen konnen. Se ou l te di sa. I know it's not easy, but se ou l te di sa. Se yon mank de lanmou ki fè sa tou. Yon mank de lanmou. Yon mank de lanmou. Moun nan kan nan yon bezwen. Tèlman manke lanmou, tout moun pè moun. Moun nan kan nan yon bezwen. Moun nan kan nan yon bezwen wi, yo wè l ap pase mizè. Oh, m a priye pou ou. Bondye beni w. Tandiske ou gen lajan nan men w pou ede l. Ou ka pa ba l tout lajan k nan men w lan. Li te mèt yon grenn 20 dola. Se pa kanpe di moun nan Bondye pral beni l, Bondye beni w wi, m a priye pou ou. Non, men bon, ou gen l nan men w. Ou ka pa bay tout lajan. Ou ka pa, ya, m konprann sa, ou gen aktivite w. Chak moun gen aktivite yo ap regle, chak moun gen lavi pa yo, chak moun gen, you know, bagay pa yo. But te mèt menm yon grenn 20 dola ou pa ka rale nan tout kòb ki nan men w lan pou bay moun sa ki vin devan w, k ap plenyen ba ou, dlo ap sot nan zye l, k ap kriye ba ou menm. Epi w kanpe nan figi l pou di Bondye beni l, m ap priye pou ou. Kote lanmou an? Kote lanmou an? Kote lanmou an? Jan mwen di an, I just wanted to talk about love. Love. Let us love for real. Ou avèk yon moun nan vi w, ou santi ke sa pa ka mache, pa ba l manti. Pito w vire do w ale pou ke ou pandan w avè l la. Men nan kè w, anndan fon kè w vrèman vre, ou pa renmen l. Dèyè tèt ou, ou gentan prepare yon kou pou li. Nan dènye tan sa m ap gade a. Nan dènye tan sa mwen ap viv la. Menm pastè kounye a nan ipokrizi avèk pastè parèy yo. Sa ap choute sou lòt. Sister sa ap choute sou sister sa. Frè sa ap choute sou frè sa. Li konnen entèl te fè yon peche, woy! Gade l gentan lapide l. Men nou bliye si pa gen moun ki pafè. Pa gen moun ki pafè. Tan pou sè a priye pou ou, tan pou frè a priye pou ou, tan pou priye pou moun ou wè ki nan pwoblèm nan, se rejwi w ap rejwi ladan l. Kote lanmou an? Nan dènye tan sa. Nan dènye tan sa n ap viv la. Mezanmi, an nou renmen tout bon. Jan mwen di an, m konnen l pa fasil. Se vre. Se vre. Li pa fasil non. Li pa fasil. But nan dènye tan sa, renmen tout bon. Sa w ap fè a, fè l ak tout kè w. Nan moman w ap fè l la, mete tout ou menm ladan l. Be real. Be real. E mwen kwè ke Bondye p ap pa beni w when you are real with yourself. Lè w reyèl avèk tèt ou, Bondye p ap pa beni w. Si w ta tonbe w mouri, an verite, nan menm moman w ap parèt devan le trône de Dieu avèk lanmou nan kè w. E ou konn sa k pi bèl nan chapit sa a? Lè w ap li, m kwè 1 Korentyen 13 lan, lè w ap kontinye li, m kwè li di nan dènye vèsè a, li di yon moun te mèt pale an lang. Moun nan gen tout gwo don. Moun nan sesi l, sela l, selòt, bon, men depi l pa gen lanmou nan kè l, li pa anyen. Gon slogan m konn tande yo di, se sèl lanmou k ap rete. Se vre, sèl lanmou k ap rete. So, m konnen l pa fasil, but kontinye fè efò. Tande ou menm, ou menm ou wè ki Lè w di w avèk yon moun, ou avè l tout bon. Lè w nan yon aktivite, ou met tout kè w ladan l, malgre ou wè lòt kan vire kont ou menm. Ou wè yo nan ipokrit avè w, men ou menm kontinye renmen tout bon. Tande frè m, tande sè m, tande zanmi m. Rekonpans la pa nan men lèzòm, li nan men Bondye. Se yo menm k ap pèdi, e pa ou menm. E pa ou menm. Boyfriend sa k te kite w la tou. When you was trying to love him. E pa ou non ki pèdi, li menm ki pèdi. Guess what? Tomorrow he's gonna regret you. Demen se ou l ap regrèt. Kit li te boyfriend, madanm, mari, whatever. Kit li te yon zanmi tou. Yon zanmi fi, yon zanmi gason. Kit li te menm manman, menm pwòp fanmi w, matant, whatever, manman. Sa w ap fè a, fè l tout bon. Tout bon. E jan mwen te di an, m t ap pran egzanp, you know, de mwen menm, lè m santi ipokrit yon kote, m pa santi m byen. M pito deplase. M pito, w ap wè otomatikman, sa pral pèmèt mwen jwe menm ipokrit la avè w. Men depi w wè m antre nan jwe ipokrizi avèk yon moun, kè m repwoche m, konsyans mwen repwoche m. Sentespri Bondye nan mwen an repwoche m. I can't. M pito mete kò m apa. E anpil fwa lè m fè sa, yo konn di m, "Why you doing that? Se lè sa w ipokrit." Men yo p ap konprann. I just can't do it. Ou wè ipokrit la, moun nan kanpe devan w, l ap fè w bagay ki mal la, li konnen l ap fè w li wi. L ap zigzag ou wi. Ou menm ki se yon moun ki reyèl, ki serye. Lè w renmen, w renmen tout bon. Lè w ap fè yon bagay, w fè l ak tout ou menm, kontinye konsa. Don't change yourself. Ou menm ki gen bon kè, kontinye ede moun ou te konn ede ki nan bezwen yo. Kontinye sipòte. Kontinye, you know, kontinye yon bon zanmi, yon bon fanmi, yon bon mari, yon bon madanm. Kontinye l, tande, zanmi m. Rekonpans la pa nan men lèzòm, li nan men Bondye. Life is short. Let us love for real. Let us love for real. An nou renmen tout bon. Lavi a kout. Lavi a kout. Si w pa ka fè l, si w pa ka renmen yon moun, ou pa ka, lè w ap fè yon aktivite pou yon moun, whatever, moun mande w èd, si w pa ka fè l, sa m ap konprann li. Pito di moun nan, ah, m pa ka fè l non papa, ou konnen, I can't do it. Epi w, you know, ou mache ou fè wout ou. Men pou w mete tèt ou nan bagay, konnen kote ke, you know, it's not real. Li pa reyèl. W ap jwe, ou gon kou dèyè tèt ou. Pa fè sa. Pa fè sa. W ap viktim. E depi w plante l, demen w pral rekòlte l. E se pa pou san rezon w ap wè anpil moun. Menm moun ou wè k ap di w, oh, deyò a pa bon, deyò a pa bon, bagay sa yo, mond lan pyeje, pa gen lanmou vre. Ou konnen, tout moun se lanmou y ap chèche. Anpil fwa tou, se sa yo fè y ap peye, wi. Se sa yo fè y ap peye, wi. Yo te agoch adwat ap brize kè entèl, ap brize kè entèl. Kounye a Bondye ap fè yo peye l. Tout sa yo te konn ap fè a. Ou menm ki nan bezwen, oh, gad kijan moun abandone m, yo pa ede m. Ou sonje ou menm tou, ou te nan pozisyon pou te ede moun, ou pa t vle ede moun. Ah, fòk nou panse de sa yo tou wi. Anpil fwa lè nou wè yon moun ap pase yon mizè, ap nan yon sitiyasyon ki mal, ou pa konn sa l te fè non. Mezanmi m p ap rete anpil. Jan mwen di an, ti videyo sa te sou kè m. I mean, mo sa yo te sou kè m. Jan mwen te di nan kòmansman videyo a, m pa vin pale w de la repantans, m pa vin pale w de Jezi ap retounen. M vin pale w de lamou. Lamou. Renmen tout bon. San ipokrizi. Renmen tout bon. Renmen avèk kè w. Renmen avèk lespri w. Renmen avèk entèlijans ou. Byen si. Ok? Se te sè nou, zanmi nou, Sè Loudmy Charles. Mwen swete ke ou resevwa mesaj sa e mwen priye, mwen swete ke ou pral fè efò pou renmen tout bon. Ke Bondye beni w. Bye bye.